Kiyès sa? Oh, tonton! M prèske fini wi. Bonswa. Ou anfòm? Jo? E, l ap vini, ou mèt chita, ou mèt chita tann li. Ou mèt fon ti chita tann li wi. M ap chita tann li, tonton m ap vini. 6, 7, 8, 9, 10. Ou anfòm? L ap vin kounya wi. Se yon bagay li just al pran anba, tande. Pa gen pwoblèm non, m ap tann. Ok, pa gen pwoblèm non. M ka ede w kontwole? Non, m alèz. Pa gen pwoblèm non, pou m ede w kontwole. Non, m bon wi. E nou te just bezwen fè sa. M bon wi. Ok, sa m bon. M bon wi. Li pral, li, misye pral vin kounye. Ebyen, li fek soti la wi. M ap ede w kontwole. Non, non, m gentan kontwole pati sa. Misye fek soti la wi. Ok. Misye just fek soti la. Wi, l ap vin, l ap vin kounya, tande. Li pa lwen. Pa gen pwoblèm non, m ap tann li. Wi. Ban m di w ti cheri, ou pa gen mennaj? Mennaj? Non, m pa gen mennaj. Dayè m pa gen chans nan lanmou, m reziye m rete pou kò m. Ebyen nou sou menm bato wi. Paske mwen menm tou m pa gen mennaj. Ou pa gen mennaj? Non. E m pi pa gen chans nan lanmou tou. Ay, lanmou sa yon pwoblèm li ye. Ebyen, kòman w fè pou fè bagay? Pou m fè bagay? Pandan m ap di w sa, m gen plis ke 3 mwa m pa janm fè bagay. Oh! Okontrè, yè m gon anvi, se benyen m benyen epi m kouche. Mwen menm tou wi. Mwen m gen 6 mwa. 6 mwa? Kijan w fè reziste? Ah. Menm sa w di w fè yo, m fè tou. Hey! M p ap ba w manti. Bagay lanmou sa, li just pèd tèt anba. Kòm ou di, ou pa gen chans nan lanmou, e mwen menm tou m pa gen chans nan lanmou. Sa w panse si n ta bay tèt nou yon chans? E, bon, bay tèt yon chans nan, sa k pase, m pa vle pou menm bagay yo rive m ankò. Ou konprann? M pa vle pou menm bagay yo rive m ankò pou m ta al tonbe. Ou konprann? M pa vle pou sa rive m. Men mwen menm tou m pè pou sa yo pa rive. Men sa n ap fè. Dayè w konnen, depi ou parèt sou blofè w tou wè l, mwen menm sèm m gentan avè w, m gentan santi n ap rive pi lwen. Wi, m pa blofè. Sa vre, m pa gen kalite sa lakay mwen. Enben, mwen menm m p ap ba w manti tou. Pandan m wè w la tou, m santi gon bagay k ap desann sou mwen, ki soti yon kote, k ap rantre sou mwen, desann sou mwen. M te ka toujou bay tèt mwen ti chans vrèman. Men nou te ka menm eseye fè ti bagay pou nou wè èske nou match. Wi, m byen anvi fè bagay la. Nou pral fè bagay? Wi, pa gen pwoblèm. Men nou prale. Sèman, m ap di w sa, piga sa fin fèt epi pou w ale non. Non, non, non. Ou di ou renmen m tout bon a tout kè w. Ou gon lanmou fò pou mwen. Wi. M pa vle. Non, non, pale twòp. Men cheri, m pa vle pou fin kouche. Bon, mwen menm tou m pa gen chans nan lanmou. Wi, men paske m pa vle pou fin kouche m pou w ale. Ann ale. Ou di w renmen, cheri, ou di w renmen. Ann ale, ann ale. Bebe, ou fini? Wi. Kontan cheri. Mwen vle pou m gentan soti anvan tonton m vini, ou konprann? Bon, cheri, m renmen sa n sot fè a bebe. Sa bebe, ban m di w sa cheri. M pa swete pou relasyon nou. Kòk! Toutou dat sa toutou! Ah monchè m kontan wi. Wi cheri, kòman w ye? Ou gentan vini? Kòman cheri a? M pa konprann. Oh, kòman baby? M ta fre yon bagay anba. Pa manyen m. Kòman cheri? Yo, kòk, tande pou mwen. E, men kòb sa, konte l pou mwen. Ok, konte l. Yeah, men, Avan, yon ti fanm k ap vin kote m k ap vin plumen avè m. Wi, wi, tonton. Wè manzè, manzè anvi plumen avè m lontan e m anvi kase l. Mete manzè tann mwen la, m pral ba w pwa nan men nèg yo pou m pase pwa. Ok, tonton, ok. So sa vle di, yo, kite fanm nan la, m pral dèyè pwa, m ap vin konte kòb la pou m. Ebyen, pa gen pwoblèm. Èske w la? Ok, pa gen pwoblèm, tonton. Tande? Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ok. Sa mesye sa gen la bebe? Bon, m pa two konnen. Ou wè nan mennaj mwen pou n ap di cheri. Kisa? Tonton, m pa, m pa, m pa. Mennaj ou? M pa prete non, tonton. Mwen menm tou m pa prete cheri. E bouzen silvouplè. Tonton, m pa prete non, tonton. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ebyen, tonton, m ap tou ale, tonton. M ap tou ale tou. W ap tou ale tou? Ebyen, tonton, mwen kontwole l wi, tonton. Se 10 000 li ye wi, tonton. 10 000 li ye, tonton. 10 000? Sèlman tonton, chak lè m kontwole kòb pou tonton, menm yon 20 dola m pa wè tonton. Kòb, kiyès ki ba manje? Ou menm tonton. Kiyès ki ba sou? Ou menm tonton. M ba w kontwole kòb pou m ba w ladan? Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ebyen ok, degaje w. Ale. Eskize m. Tou ale tou mwen menm. Eskize m, pwoblèm nan. M pa konprann ou Joe. Kounya menm yon ti jalouzi m pa ka fè pou ou.